Sa k ap fèt tout moun? Kòman nou ye? Se avèk nou, Balance Officiel, se yon plezi pou mwen pou m vin pale nou de pwojè EP m nan k ap gen pou sòti trè byento. Balance Officiel se yon jèn atis, rapè, beatmaker, konpozitè e top liner. E mwen rele EP an gran paske gen yon nivo matirite ke mwen vin atenn nan biznis lan ki pèmèt ke mwen grandi lirikalman e pa rapò avèk konpozisyon ke m ap fè yo ki fè m wè ke yeah m grandi epi EP ap fèt an gran, m ap fè l an gran men m pa an gran. Pwojè an gen 6 mizik sou li. Nòmalman se 6 mizik pou l genyen. E wè se sa. Mwen inikman gen on sèl featuring sou pwojè a. M te jije nesesè pou m te mete on sèl feat sou pwojè an, paske m te vle vann Balance Officiel la olye ke m te vann lòt atis puiske se premye gwo pwojè ke m ap fè. Wi, pratikman pwojè a ap gen videyo e m panse ke fanatik yo pral trè kontan dekouvri tout sa k gen pou fèt nan pwojè a. Pwojè an, li inikman gen on sèl pwodiktè ki travay sou li, ki se Jay on the beat. Misye sakrifye l pou pwojè sa anpil, misye bay tan l. Yeah, se Jay ki pwodui tout beat n ap gen pou n tande sou EP an, tout stil beat ki gen yo, paske se yon pwojè m fè ki trè vèsatil. E remèsiman m nan, premyèman m ap di Bondye mèsi pou talan ke li ban mwen an. E m ap remèsye Jay on the beat ki travay darachpye pou reyalizasyon pwojè sa. M ap remèsye Third Eye, CHP Records ki recording mwen, ki mikse, ki mastering pwojè sa. M ap remèsye Easy Motion k ap ban m imaj, k ap voye m lwil. M ap remèsye team mwen, Noblesse Empire Corporation. M ap remèsye Tactic Music Group ki se labèl la. EP an ap sòti ofisyèlman le 13 desanm a 9 è 13. EP an ap disponib sou tout platfòm streaming yo nèt, Spotify, Deezer, Tidal Music, Apple Music, l ap disponib sou tout platfòm yo, n ap just monte n tape Balance Officiel epi n ap jwenn pwojè a. Bon, mesaj la se di m ap di tout moun ki gen yon aktivite w ap fè swa nan domèn mizik oubyen nan yon lòt domèn ki pa mizik, se ret fokis sou sa w ap fè a, plis konsantrasyon, plis detèminasyon paske si sa w ap fè a ou pa renmen l, ou pa detèmine pou fè l, so ou p ap reyalize l. Se te avèk nou Balance Officiel aka Sovè Rap la. Epi an granmoun pòt! Amazing! Klèman! Pa nan pale anpil, sa m ap fè a m fè l. Di nèg yo m pa vini pou lapè, so m anonse gè, nèg p ap ka pre m. Krame tout nèg tankou kout eklè, y ap pèdi tan yo nan chache.